Kòm anonse e kòm di, mwen gen avèk mwen atis Joline. Jan ke m te di nou, Joline se pa sèlman yon chantez, li se yon moun ki evolye dans le domaine de la beauté. E mwen vrèman kontan pou m genyen l avèk mwen jodi a. M ap ba li le soin pou li prezante l, pou l di nou kiyès li ye. Bonswa, sè Joline. Bonswa, sè Sarah. Mwen kontan rankontre avè w jodi a sou plato Church of Glory e sitou yon moun ki ap evolye nan yon domèn de la beauté. Paske isit la nou resevwa tout kategori de moun. M p ap pale twòp pou ou paske ou la, m ap ba w le soin pou prezante w avèk tout moun ki ap gade Church of Glory promo jodi a. Se yon plezi pou mwen pou m kapab la ansanm avèk ou aswè a nan Church of Glory promo. Sè Joline Romélus se yon dam ki marye, ki gen 3 pitit, epi gen 3 pitit pitit. Epi m se yon manm legliz. Nan legliz kote m ye la, m afilye ladan l depi 99, sa vle di m gen 20 tan m afilye ladan l. E pale nou kounye a de atis la, de chantez la. Depi kilè w kòmanse chante? Ki kote karyè mizikal ou kòmanse? Karyè mizikal mwen kòmanse depi nan legliz katolik aprè yo fin fè m fè sa ki rele premyè kominyon. Se la m te kòmanse chante. Epi yon bo jou, m ale nan legliz de Dye ki te tou prè lakay mwen, nan rue du Centre, epi m aksepte Jezi. Epi, apati de la, m kòmanse rantre nan gwoup ankò, nan koral, epi m vin ap chante. M sonje premye chante m te chante, yo te ale avèk mwen nan Radio Lumière. Epi aprè sa, depi lè sa, m ap chante. Pou bon plezi, moun di m vin chante, yo te renmen ti vwa mwen. Sè Joline ap chante. Wi. Epi aprè sa, aprè m fin marye, m vin jije nesesè pou m t ale nan lekòl kosmetoloji, m vin devyen yon estetisyèn. Aprè sa toujou m vin rantre bò isit Miami, se a Miami m kòmanse fè premye albòm mwen. Epi lè m vin ap travay nan beauty salon, m jije bon retounen lekòl isi ankò, m vin gon certificate nan kosmetoloji isi. Donk m fè premye albòm mwen ki di Jezi se ou sèl. Mwen gen dezyèm albòm nan ki di Ranje zafè w. Non, dezyèm, premye albòm nan di Jezi se ou sèl. Dezyèm albòm nan di Jezi zanmi fidèl. Twazyèm albòm nan titre Si se pat Jezi. E gon pakèt bagay m ap rankontre sou wout mwen, si se pat Jezi kòman m t ap fè gon bèl dam kou sè Sara k ap pale avèk mwen aprè midi an. Epi m vin fè katriyèm albòm nan ki di ranje zafè w, paske nou rive nan yon moman tout kretyen ta bezwen ranje zafè yo, se pa lè twonpèt la sone w pral di o fò m ranje l, fò w ranje l dabò avan ke twonpèt la sone. E m gen senkyèm albòm mwen la ki pral sòti ki di Aji pou mwen Senyè. E se sa, e ane sa a, se twazyèm ane konsè mwen. M toujou fè l chak twazyèm samdi di mwa de desanm. M gen setan m ap fè l yon sèl kote nan 520 Nòdwès 103 Street. M toujou gen yon pakèt gwo moun, m kapab di gwo moun. Lè w pran moun kon Sè Nawomi Buisseret, Jean René Charles, lè w pran Sè Rose Georges, lè w pran yon pakèt gran atis tankou Pastè Raymond B. Emile, lè w pran tèlke Brother Jean, w ap pran Sè Ferline Cathy Alexis, w ap pran Sè Lia Terlange, w ap pran Tchentchen. Yon sèl Chinese la nou genyen nan kominote a. Ah wi, ah wi. Epi nou genyen Brother Collins Pierre ki ap avèk nou aprè ane sa a. Nou gen yon pakèt gwo moun. Bon mwen se yon gras Bondye fè m. Exactement. E si se pat Jezi m pa tap gen tout moun sa yo ansanm avèk mwen. Chak ane nou fè chanjman. Men gen moun ki kloure nan konsè a pou jiskaske Jezi tounen. Alò, Sè Joline, tout moun konnen ke evolye nan mond evanjelik nan mizik pa fasil. Lè ou sòti Ayiti, ou travèse Miami. Kòman piblik lan resevwa w? Kòman pèp Miami te resevwa atis Joline, ki te deja gon karyè an Ayiti? Pou kòmanse, se nan legliz mwen kòmanse. Legliz mwen te byen akeyi m. Chak pwogram yo gen, m toujou patisipe. Epi chak ane lè legliz mwen gen revèy, nou toujou òganize yon konsè, m toujou patisipe ladan l. Epi se konsa lòt atis vin wè m, yo envite m. Premye atis ki te envite m se te Sè Naomi. Li te patisipe nan pwogram pa li, epi se konsa mwen menm vin met konsè pa mwen, nou sou setyèm ane konsè m. Ok, donk ou son atis ki te trè byen akeyi, kontrèman a sèten lòt. Sè Joline, mwen wè tout afich, sa se konsè pa w lan. Men m wè twa ka afich Miami, m wè Sè Joline, twa ka konsè Sè Joline, kòman ou viv sa? Èske son dream come true pou ap gade w Sè Joline afiche on pakèt kote, bò kote on pakèt lòt atis, kijan w viv sa? Èske son rèv ki vin reyalite pou ou? Wi, se te rèv mwen, men li devyen reyalite. M di Bondye mèsi, se yon gras. Ok. Donk nou p ap tade Sè Joline, nou pral tonbe dirèkteman nan konsè ou ki se 21 desanm. Anvan ke nou rantre nan detay konsè lan, m ap ba w le soin ou menm pou ba nou dat, lè, adrès, ki kote konsè sa a pral fèt. Konsè la ap fèt nan 720 Nòdwès 103 Street, nan legliz des Frères Haïtiens ki anba limyè senkyèm avenue an. Se la nou toujou fè l chak ane, nou gen 7 an n ap fè l la. E nou gen yon pleyad datis k ap la nan. Sè Joline, m konnen nan òganize konsè, sa pa fasil. E reyini tout atis sa yo, li te pran enèji, tan, epi pou te jwenn disponibilite tout, menm lè tout te motive. Kijan sa te ye pou ou, ou menm ki mèt konsè lan k ap fè l, kòman l te ye pou ou pou te reyini tout moun sa yo? Di nou kòman kwizin nan te ye? Fò m di w, nou se yon team ki reyini ansanm, mwen gen mwen menm avèk frè Benoni Pierre, nou gen frè Gassin ki la, epi nou gen sè Marie Ange Merilus, nou gen sè Naomi Bissurette, nou genyen Metro Melus Marine, nou toujou pale, li mèt nan telefòn, nou toujou kominike pou nou di lè nou pa ka rankontre ansanm, kòman pwogram nan ap fèt. Se tout moun sa yo ki met tèt yo ansanm pou pwogram sa a rive 21 desanm. Men, konbyen tan sa te pran òganizasyon pwogram sa a? Òganizasyon pwogram nan, li toujou pran nou 3 mwa davans avan ke nou mete flyer, postè deyò pou nou kapab chwazi ki atis n ap mete, ki moun n ap chwazi, kiyès piblik la mande. Nan moman nou te twouve Sè Rose Georges se youn nan moun yo mande anpil. Se youn nan moun yo mande anpil e y ap chèche l, yo gen kèk ane y ap chèche l, yo pa wè l, Sè Joline al pran l, li di m pote l bay pèp la. Waw, sa se kado prensipal, pa. Oh wi, oh wi. Men m konnen twa ka konsè ki ap fèt, atis yo gon sipriz, yo gon bagay kache ke yo pral fè tout moun emèveye. Èske w pa ka di m li nan zòrèy? Non, m p ap di w se sekrè. Si m di w li pa sekrè ankò. Abimael pase la l fè menm bagay la, li pa devwale okenn sekrè. Non, nou p ap di w. Men kanmenm konsè sa gon sipriz. Oh yes. Se sa m konnen. Oh yes. Li gon sipriz. Wi. Ok. Donk, nou tout tande ke 21 desanm randevou a pa lòt kote. Se avèk Sè Joline e akonpanye yon pakèt guest artist ki se team ni, ki se friend ni, ki se fanmi l. Donk mwen panse ke ou menm ki pa konn al nan bal, ki pa konn al nan lòt bagay, ou pa gen lòt kote pou ale se nan konsè Sè Joline ki se 21 desanm. Konbyen kòb kat la ye Sè Joline? 20 dola. Only. Only, li ta sipoze plis. Pou tout atis sa yo, li ta sipoze plis. Yon atis k ap sòti Broward ki rele Ferline Katy, oh my goodness. Se vini pou kapab wè sa k ap. Sè Joline, èske timoun menm pri? Timoun menm pri, men y ap, non, timoun 10 dola y ap peye nan pòt la. Ok, y ap peye. Nan pòt la, y ap peye yo tikè a epi yo peye, yo peye, paran peye pou yo. Ok, sa vle di ou pa gen kòmsi pwen de vant, pa egzanp, si yon moun bezwen achte tikè a kounya la. Oh wi, y ap kontakte m nan 786 486 24 47, e mwen la nan 142 00 Nòdwès Setyèm Avenue, nan Grace Unisex Beauty Salon, se la y ap jwenn mwen. Pa bliye ke m te di nou ke Sè Joline pa sèlman yon chantez, li pa sèlman yon atis, yon moun k ap chante. Sè Joline evolye nan le domaine de la beauté. Fòk nou dekouvri moun sa kay Sè Joline. Sè Joline, konbyen eksperyans, kisa w fè egzakteman? Èske se face ou fè? Èske se cheve? Kisa w fè egzakteman nan sa? Mwen fè tout sa ki an rapò ak kosmetik, men mwen kanpe plis nan cheve a paske se li m renmen. Gen yon bagay ki toujou atire m kay Sè Joline. Chak lè m rankontre l ki toujou kapte atansyon m. Èske w konn kisa? Non. Premyèman, Sè Joline toujou bwòdè. Oh my God. Men se pa sa k toujou atire m nan. Sè Joline gon jan l mare tèt li, se tout un art. E mwen regrèt ke jodi an, li pa vini mare tèt li pou n ta wè bagay sa. Li mare tèt li yon jan epi li gen de, m ka di des accessoires ke li mete. Èske tout sa fè pati de kosmetoloji? Wi, wi, wi. Paske m ka di w Sè Joline, mwen konn wè w nan konferans yo, m konn wè w, m toujou wè jan w mare tèt ou, se vrèman ekstraòdinè. Se du talent sa. Wi, wi. Paske lesansyèl se fè cheve, etc. Men gon bagay inik ke moun nan ka fè, se a felisite. M felisite w pou sa. Mèsi, mèsi sè Sarah. E ou di ke ou travay nan cheve. Ou fè tout bagay. M fè tout bagay. Men m prefere fè cheve a. M pa renmen fasyal. M fè mekòp, men m pa fè l pou tout moun. Ok. Rezon lè w nan cheve a pou kite l, ou pa ka di ou kite kliyan chita pandan w ap fè cheve l pou al fè manikir. Èske w konprann sa m vle di w? Pou al fè yon akrilik pou yon moun, pou al fè yon mekòp pou yon moun, li pa fasil. Si se yon maryaj mwen genyen, m reziyen m sakrifye m pou jounen an pou moun nan. Men si m di w pandan m ap fè cheve w, m ap kite w m al fè yon manikir, li pa bon. Èske lè atis lan pral jwe, èske se atis la k prepare tèt li, ki fè cheve l, ki fè atis la mekòp li? Prepare tèt li, e dèfwa atis la konn vle chita devan moun pou moun nan prepare l. Men èske w toujou satisfè? Wi, m toujou satisfè. De travay moun nan. Bon bagay, m satisfè. Èske w pa konn ap konpare ke sa moun nan fè nan tèt atis la, ke atis la te ka fè l pi byen pou tèt li, non? Wi, si m ta fè l pou yon moun. Men lè w chita devan moun nan, moun ap fè l pou ou, pran le soin pou l travay pou ou, ke w ap travay pou tèt ou. Ok, mwen konnen ke evolye nan domèn, nan mond evanjelik lan, evolye nan kèlkeswa domèn nan li yon ti jan difisil. Men se yon bagay ke m wè ke kretyen yo ap fè yon bann efò pou yo chanje. Èske plis moun ou jwenn ki vin penyen nan men Sè Joline oubyen vin fè yon mekòp, èske se kretyen oubyen se moun ki pa kretyen? Ah sè Sara sa son gras, se toutan map di èske sim ta ouvri yon legliz lap mache konsa. Tout moun ki antre nan beauty salon mwen se sè. Really? Ce sont des sœurs wi. Dèfwa m di Bondye kòman fè se moun kretyen yo sèlman wap voye ban mwen. Paske gen lòt moun yo ki nan pwogram chak jou, lè yo pral nan bal, yo pral nan bagay djaz yo, moun sa yo gen pwogram pi souvan pase nou, e kote yo kapab pran pi bèl kout peny. E se pa moun sa yo ki vin sou wout mwen, se toujou pitit kretyen, kretyen k antre nan biznis mwen. Bon, mwen menm m ka di pèsonèlman se yon gras, paske kretyen yo, nou toujou ap plenyen, e pa kounya non, lontan ke kretyen yo pa kowopere nan zafè kretyen. Paske si kretyen ak kretyen pa t kowopere, mwen avè w nou pa t ap chita la. Si kretyen ak kretyen pa t kowopere, ou pa t ap jwenn tout moun sa yo nan konsè ou. Donk mwen panse ke gon travay ki kòmanse fèt. Paske nou kretyen yo, nou te konn plenyen anpil de sa, kretyen pa sipòte kretyen etsetera. Donk atis Joline fè nou konnen ke li menm se kretyen inikman ke li resevwa nan salon l. Men salon an pa ouvè sèlman pou kretyen. Salon an ouvè pou ou menm tou ki non kretyen ki bezwen fè yon kwafi. Petèt si w vini wa tout tande pale de Bondye. Yo pap vini depi yo wè stil mwen yo deja wè m pral ba yo levanjil yo pap vini. Li ouvè pou tout moun. Sè Joline, ba nou adrès kote salon an ye. Adrès la se nan 520. Sa se adrès konsa se tèt mwen boule moman. Ba nou adrès. Adrès Beauty Salon nan se nan 142 00 Nòdwès setyèm Avenue. Se Grace Unisex Beauty Salon. Depi w ap rantre w jwenn gras. Menm si w pa konvèti m gen plas pou ou. M pa konnen. Genlè gon espri k bare moun yo k anpeche yo vin sou mwen. Mwen la pou m trete tout cheve tout moun ki vin kote m, mwen la pou m ba yo sèvis. M pa la pou kretyen sèlman paske m pa aprann metye a pou kretyen sèlman. Lè kretyen an vin kote m li gen levanjil deja m pa gen anyen m pral di l. Men lè moun nan vin kote m li pa konvèti l gade m li di w se yon sèvant Bondye m di wi, m santi m alèz. Paske moun nan wè yon bagay nan mwen. Ok, men sè Joline èske ou la chak jou du lundi au dimanche? Ki lè ou la? Mwen la lundi de 10 heures à 6 heures. Lè mardi m fèmen sa se pou mari m. Ok. Avèk fanmi m. Ok. Ok. Aprè sa mercredi, jeudi mwen la de 10 heures à 6 heures. Vendredi, samedi mwen la de 8 heures et demie à 6 heures 30. Ok, jan ke m te anonse nou, jodi an nou gen Sè Joline, ki pa sèlman yon atis, men ki se yon beauticienne. E ou menm ki kretyen oubyen ki non kretyen, ou gen pou al nan yon maryaj, yon konsè, kèlkeswa evenman ke w gen pou patisipe ladan l, pa bliye ke ou gen Sè Joline ki se yon kretyen, ki se sè w, ki se zanmi w, ki fè tout bagay, li fè cheve menm lè se sa l pi renmen, li fè mekòp, li fè fasyal etc. Sè Joline ba nou adrès li deja, li ba nou nimewo telefòn li deja. Sè Joline. Se t on vrèman on reyèl plezi pou m te genyen w avèk mwen jodi an. Pa bliye, konsè Sè Joline nan se le 21 desanm nan egliz Frères Unis, l'église des Frères. Kisa adrès la ye ankò, Sè Joline? 520 Nòdwès 103 Sid. E si yon moun ta bezwen ede Sè Joline oubyen kontakte Sè Joline pou kèlkeswa lòt bagay, swa ki gen rapò avèk cheve oubyen ki gen rapò avèk konsè la, ki kote l ap jwenn nou? Nan ki nimewo? 786 486 24 47, 786 389 25 47. E si ta gen yon moun ou ta vle remèsye, men ki pa nan ki pa nan flyer sa, ki moun li t ap ye? Ok, m ap di Bondye mèsi, epi m ap di Pastè Gardy mèsi, m ap di Sè Sara mèsi ki ban m opòtinite pou m kapab vin pale avèk Church of Glory pou nou nan moman sa a. Èske si on moun ta renmen, èske ou gon album k ap soti nan konsè la? Non. Wi, m gon album k ap soti ki di Jezi aji pou mwen Senyè. Se senkyèm album ou? Senkyèm album nan. Ok, li ap tou disponib? L ap disponib nan jou sa. Èske li gon frè pou li? Wi, ou konnen tout album yo se 10 dola, men nan jou sa l ap 5 dola. L ap 5 dola. Ok, men si on moun ta bezwen gen kòmsi ansyen album Sè Joline yo, kòman li ka jwenn li? L ap disponib nan konsè lan tou? Tout ap disponib nan moman an. Ok. Donk nou tande. Konsè e w ap siyen album nan jou a tou? Wi, m ap siyen l ba yo jou a. Men jodi jou sa ou p ap fè cheve? Non! Mezanmi m off depi jedi. Sè Joline off depi jedi nou tande. Men pa bliye ke nan. Beauty salon an ap open. L ap open. Se mwen k p ap travay jou a. Ok. 21 desanm, anplis de konsè l, n ap gen album, senkyèm album ni k ap soti. E non sèlman n ap jwenn ansyen album ni ki ap disponib sou plato a, ki ap sèlman 5 dola. Pa bliye, sipòte atis kretyen yo se sipòte yon gran ministè. Sipòte atis kretyen yo se sipòte ou menm. Paske lè nou lè n ap fè fèt nou, lè n ap fè event nou, lè n ap fè kèlkeswa bagay, se yo menm nou kontakte, se yo menm nou rele ki vin chame nou. Lè nou gon pwoblèm, se mizik yo ke nou woule, nou tande ki soulaje nou. Se t on plezi pou m te avèk atis Joline. E li toujou yon plezi pou mwen. pou moso a, kèlkeswa lòt atis ki ta renmen patisipe nan Church of Glory Promo. Pa bliye, si w vle kontakte m, ou ka kontakte m nan nimewo ki pral pase anba ekran an. Se te avèk ou Sè Joline akonpanye de Sè Sarah Jean François. Nou di w mèsi e a la pwochèn pou yon nouvèl edisyon de Church of Glory Promo. Ciao!